Lòske Bondye ap modi Adan, Èv avèk sèpan, li vini sou sèpan, fanm nan, li di konsa, w ap genyen pou anfante avèk doulè. Nimewo 2, li vini kote sèpan, li di sèpan, apati de jodi a, w ap ranpe sou vant ou. Epi dezyèmman, li di w ap manje pousyè. Al fè yon rechèch, w ap wè sèpan pa janm manje pousyè. Men pousyè ke Bondye ap pale a, se lòm. Paske lòm, tu es poussière et tu retourneras dans la poussière. Voilà pourquoi Dieu, lorsque lòm fin peche, Bondye livre lòm a Satan. Twazyèmman, lòske l pral modi lòm ki reprezante tout èt imen sou tè a. Paske lè w wè lòm, ou tou wè lafam, paske la femme a été tirée de l'homme. Li di konsa, se avèk suè fwon w ke w ap manje. E lòske w al mande latè nouriti, w al travay, latè ap pwodui pikan. Donk, latè, l ap gen devwa pou l pwodui pou lòm pikan. Kidonk, w ap travay, men sa w ap rekòlte a, li p ap ka fè anyen pou ou. Se pike l ap pike w. A chak fwa w travay, sa ke pou latè ta dwe ba ou a, l p ap ba ou l. L ap ba w yon bagay ke w pa t dezire. E se sa k fè lòske Jakòb, li travay pandan 7 an pou Leya, pou Rachèl li rekòlte Leya. Se prensip la sa. Men kisa Jezi fè? Jezi vin mouri etanke tè. Paske Jezi te yon lòm, li se yon pousyè, li se yon tè tou. Mentnan, lè l sou kwa, se pa pa aza ki nèg yo mete yon kouwòn pikan sou tèt li. Donk Jezi etanke tè, li bay pikan yn fwa pou tout, pou ni pou mwen ni pou ou. Donk, nou menm ki se anfan de Dye, ki antre nan alyans sa, latè pa gen dwa ban nou pikan ankò. Paske Jezi sou lakwa, li di tetelestai, ki sinifi tout est accompli. Donk, malediksyon ki te di latè ap ba w pikan, Jezi ki vini kòm etan tè, li bay pikan yn fwa pou tout. Donk lè w pale avèk latè, fò l ba w bon bagay. Un enfant de Dieu pa gen dwa ap travay tèlman di pou l jwenn lajan. Fò w antre nan alyans Kris la. Se pa paske w p ap travay, men ou dwe rive nan yon moman, efò w ap deplwaye, ou touche plis ke efò a. Gen de moun ki tèlman fè efò, men sa k ap antre pa ekivalan avèk efò a. E se sa k fè m konprann, pou lè w arive konprann sakrifis lakwa, gon dimansyon w ap viv ki diferan. Gen bagay w ap batay pou li, ou p ap bezwen batay pou li ankò. Kris la fè. E Jezi se kòm limaj de Salomon e David. Nan lavi Salomon, Salomon pa janm batay. Jamè. Al li tout istwa, 1 Wa, 2 Wa, w ap wè Salomon pa janm batay. Poukisa l pa janm batay? Son pè David, li gentan fè tout batay yo pou li. Men avan David mouri ankò, li depoze tout materyèl, come on, ke Salomon ap bezwen pou l konstwi tanp lan. Lè Salomon vini kounye a, li pa gen dwa redi pou l al konstwi tanp. Enben, David se yon limaj de Jezi. Jezi soti dans la tribu de Juda, fils de David. Matthieu chapitre premye, w ap wè yo di Jezi, fils de David. Donk, lòske Jezi mouri, li met tout materyèl ke n te kapab bezwen. Pou n fè tout sa n bezwen fè. Nou pa bezwen al struggle nan lavi, nan, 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 nan. Se konn kòman pou n jwenn materyèl ke.